Bonjou, bonswa tout fanatik Max Sound Show yo. Jodi a se avèk nou Max Sound pou prezante nou yon nouvo deba, yon analiz sou feyton sa ki se Òfelin. Òfelin deja nou konnen ki rive nan pati 11 lan kote ke gen anpil bagay, anpil bagay ki fèt kote ke medam yo t ap fè diskisyon pou yon afè mennaj ke paran yo te vin dekouvri yo ke yo te genyen, e pandan ke youn t ap akize lòt, e le moman kounye a la ke vwazin nan vin parèt mezanmi, e lè vwazin nan vin parèt gon remak yo fè, se ti chèn fadayèl la ki nan kou l la, ti chèn fadayèl la ki nan kou l la kounye a la, len kòmanse teke lòt, kounye a kòmanse gon sispens, tout moun ap chache kijan fè chèn fadayèl la nan kou vwazin nan, kòman sa fè rive pou chèn fadayèl la nan kou vwazin nan, e papa te arive fè gwo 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 diskisyon an palan de François ki te arive fè gwo diskisyon, e nou konnen deja o kòmansman kote ke moun sa yo te nan kont akoz ke vwazin nan te bezwen pitit la e vwazen an pa t vle ba li l. Nou te konnen sa deja depi lè yo te kontre, yo te pran ti pitit la, lè yo te jwenn li, lè yo te nan machin nan. Se te konsa ke bagay la te dewoule jiskaske vwazin nan te mennen Mannigèt e l te fè Fadayèl kite kay la. E la yo te vin dekouvri ti chèn nan e François te pale trè lèd avèk vwazin nan kote ke li te mete l deyò. E alafen vwazin nan t al deyò epi kounye a la li vin rankontre a Fadayèl. Kounye a la, sa l pral di Fadayèl nou poko konnen. N ap ret swiv pou nou wè nan epizòd swivan sa k ap rive. M pral pase a statistik yo, ann pran yon ti poz, n ap tounen talè pou statistik yo. Nou retounen apre poz la jan nou te di l la pou nou kapab prezante w statistik feyton sa. Feyton sa ki pibliye sou chanèl ofisyèl Wilmix Prod la ki gen 111 K abòne, ki fè 238 691 vi, ki gen 7.2 K moun ki renmen l e 383 moun ki pa renmen videyo sa. So, se te avèk ou Max Sound Design pou te prezante ou videyo sa. E si w renmen videyo sa, n ap envite ou ale al abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch la pou ou kapab toujou rete konekte avèk nou.